This is the longest day of my life. M pral di nou poukisa yo te bloke kanè bank mwen. Pataje live la avan pou m di nou poukisa yo te bloke kanè bank mwen. M pral esplike nou. Fè live sa rive 1000 moun, m pa bezwen anpil moun. 1000 moun, m ap esplike nou poukisa yo te bloke kanè bank mwen. M bezwen pèp ayisyen an konnen poukisa, pou nou ka ede m. Silvouplè, nou menm ki pap gade ti videyo sa, m ap pral mete ajenou nan pye nou pou m mande nou pou nou ede m, pou nou priye pou mwen, paske men menm mwen fèt nan legliz, mwen leve nan legliz advantis, m pa janm moun, m poko janm konn sa k rele deyò legliz. Mwen bezwen 1000 moun pou m di nou poukisa yo te bloke kanè bank mwen. E jounen jodi a, m ap fè pèp la konnen m gen yon ti pitit gason, m ta renmen nan vi pitit gason m nan. E m pral di nou poukisa yo te bloke kanè bank mwen. An nou ban mwen 1000 moun pou m ka di nou poukisa kanè bank mwen te bloke. Pou pèp la, paske m chita m ap gade, kè m fè m mal, kijan m anvi ede pèp ayisyen men m pa ka ede nou. Si m ede nou, m ap tonbe nan pwoblèm. M bezwen fè tout moun konn sa paske jodi a fò m ka di nou, se pa anyen mal ke okenn moun fè. Se pa anyen mal ke m fè, se pa okenn mal okenn moun fè. Men m pral ba nou pou ki rezon ke yo bloke kanè bank mwen, ki fè jodi a la m pa ka ede pèp ayisyen an jan m te konn ap ede, ap pran ris. Paske m vin gon pitit, m vin gon bèl ti pitit gason, ajoute sou de pitit, sou twa pitit fi m yo. M pa ta vle yo depòte m, on bann gang kenbe Ayiti. Ayiti pa gon kenn avni, yon ki bann gang. Mwen bezwen 1000 moun avan m esplike nou, 1000 moun avan pou m esplike pou ki rezon yo te bloke kanè bank mwen. M pa bezwen 10 000 moun men menm. M pa bezwen 8000, m pa bezwen 7000, m bezwen 8, m bezwen 1000 moun sèlman. Apre sa, 1000 moun nan pral pataje mesaj la pou mwen, pou yo konn poukisa Tiwa yo te bloke kanè bank Tiwa. Silvouplè. Wè m gon ti pitit gason, mwen pran 5 èdtan avyon pou m vin wè l. Tout rèv mwen, mwen pa ta vle yo ta depòte m, Letènèl. Si yo ta depòte m pou m wè pèp ayisyen, m t ap gade, m te fè yon post jan pèp ayisyen t ap joure m. Ban m 1000 moun avan mwen di nou poukisa yo te bloke tout kanè bank mwen. M pa bezwen anpil moun men, men m pa bezwen 800 moun, m pa bezwen 8000 moun, m pa bezwen 10 000 moun, m bezwen 1000 moun. Apre sa, m p ap janm pale de bagay sa ankò, kite mele dèyè m, on moun lapide m. M fèt nan legliz advantis, mwen pase nan Aramako Eklere. On moun, on moun ki ta gade m ki pa wè Bondye nan men menm, se pou moun sa a. Bondye ap sèvi avè l pou mwen. Men menm ki la. On moun ki ta gade m ki pa wè Bondye nan grenn je m, se pou Bondye sèvi a moun sa pou mwen. Wè, men pitit gason m. Wè pitit sa, aprè m fin fè pitit sa, m di m p ap fè sakrifis pou yo depòte m, pou yo voye m tounen Ayiti. Mwen manke depòte. Mwen vle tout moun, ban m 1000 moun avan mwen di nou poukisa. Ban m 1000 moun. Ban m 1000 moun avan mwen di nou poukisa mwen pa vle resevwa ni Cash App, ni Zelle, ni okenn bagay ki resevwa avèk kòb, paske m vin pè. E m ap di tout moun nou wè k ap ranmase Cash App a Zelle yo, sonje m te di nou sa. Sonje m te di nou sa. E m ap di tout moun make glwa a Bondye pou mwen silvouplè. Paske Bondye vin delivre m anba bouch dyab yo ki fè blan je vèt bon dyab la, m pa t al nan prizon. M pral di nou poukisa ke men menm yo bloke Cash App a Zelle mwen, paske m pa ta vle pèp ayisyen an panse se pa mwen ki pa vle ede nou. Si e pou men menm, jodi a la, m ape tire kòb nan pòch mwen, kòb nan kanè bank pitit mwen, kòb nan kanè bank biznis mwen, kounya la m voye an Ayiti pou m ede moun. M ap pale de kòb pòch pa m. M ap pale de kòb pòch pa m. M pral di tout moun, paske men menm se pa, m pa yon move nèg menn. M vle nou konn sa. M ka pa al legliz, paske sa fè m pa al legliz, paske m pa kwè nan legliz, m kwè se ou menm ki legliz la anndan kè w. Men menm, M ta mande tout moun nèt pou yo priye pou mwen, petèt on jou Bondye ta fè m al legliz. Espesyalman tout moun nèt nan, tout moun nan planèt la, m ta vle pou nou priye pou mwen, pou Bondye ta fè m, petèt si se konsa pou m sove, m al legliz, paske m pa ka, m leve, papa m leve m nan advantis, manman m leve m nan advantis. M poko, mwen pase nan Aramako, nan Eklerè, mwen al reprezante legliz Ebwon nan konkou biblik. O Jezi, si m pa renmen w, Papa, detwi lavi m avèk tout pitit mwen an k sou vant mwen an. Letènèl, men m pral monte avyon, detwi m. E ou k fè m. Letènèl Papa k nan syèl la, si m pa renmen w, Senyè, piga nou bliye Ti Wa gen pi bon kè k on pastè, se pa bouch mwen k konn di l. Tout moun make glwa a Dye, m pa al nan prizon, mwen nan vi pitit gason m nan. M ap fin fè live sa, m ta vle pou tout medya, tout kote nèt pran live sa kenbe l. Paske se pa anyen mal. M pral di. Mwen just ap montre nou kijan Bondye sove lavi m. E m pral fè yon testimony pou Bondye jodi an la. Se Bondye k sove lavi m. Bon m esplike nou yon bagay timoun. M ap ranmase cash app, m ap ranmase zelle. Men, tèlman gen moun ki nan pwoblèm an Ayiti. M oblije ap antre nan bank chak jou ap voye kòb la. Paske tande, on travay bèl konsa pou w ap ede Ayisyen. Men m konn fin, m konn fin voye on kòb Ayiti. Apre sa, m met ajenou atè, m di Bondye mèsi dèske w pa kite anyen rive m wi. Paske m tèlman, pa gon moun sou planèt la k ka fè m pa kanpe pou m pa voye kòb an Ayiti. M toujou voye tout kòb an Ayiti. Men, lè w ap fè yon bèl travay, yon travay ki tèlman, tèlman, tèlman bèl, lè w ap fè yon travay ki bèl konsa, e pa sèlman bèl, travay la tèlman gwo, travay la touche tout 50 depatman an Ayiti yo. Li vin mande pou w travay plis. Tankou men menm ki se motè. Sa m fè men menm, m travay plis. Kijan m travay plis la? Lè w ap travay, lè w gen bank akawont, ou pa ka antre nan yon bank akawont chak jou. Ou pa ka antre ladan l lendi pou al ladan l madi, mèkredi. Si se kat w ap pase, men depi se kòb w ap etire, depi tarif lan depase 1000 dola, blan an kòmanse ap kòm poze tèt ou kesyon. Ale wè si tarif la depase 3000 dola. Blan an poze w on bann kesyon. Se poutèt sa, lè w gen on akawont pèsonèl, ou pa ka fè sa menm. Men lè w vin gen on akawont biznis, ou ka fè sa. Biznis, kisa ki yon biznis? On biznis, on legliz se yon biznis. Gen de sòt de biznis. Gen biznis ke ou fè pwofi, gen biznis ou pa fè pwofi. On biznis se yon non-profit. On òganizasyon se yon non-profit. Nenpòt òganizasyon k ap mache nan mond lan, se yon legliz li ye. Yo just pa ba l on non legliz, men se yon legliz li ye. Nou mèt rele l jan nou vle, se yon legliz. Paske Leta rekonèt li tankou se yon non-profit organization. E men menm, jounen jodi a, Bondye te fè m reskonsab youn nan pi gwo òganizasyon k nan mond lan. E jiska mentnan, pa gen okenn òganizasyon k ap janm ka pi gwo pase òganizasyon sa a. E m ap di sa avèk tout kè m. Mwen p ap janm regrèt tout travay ke m fè pou m te fè òganizasyon sa a vin pi gwo. E m prè, jounen jodi a la, devan Bondye, mwen prè pou m fè tout sa m kapab pou m fè òganizasyon sa a vin pi gwo toujou. Men kijan òganizasyon travay. Òganizasyon travay de bank an Ayiti a bank Ozetazini. Lè w fin ranmase yon kòb Ozetazini, ou voye l dirèkteman ale nan bank. Lè sa a, ou p ap ka voye kòb chak jou nan bank lan. Si w vle l travay konsa, ou oblije voye kòb chak 15 jou. Men menm, pou m te sove pèp ayisyen, mwen te pran 9 nimewo sosyal sekirite m, mwen kreye òganizasyon, mwen mete l sou non m, pa gen yon moun ki te vle mete l sou non yo. Mwen te mete l sou non m pou kont mwen, m te pran chans lan. Epi mwen te konekte l, mwen te pase 501c3, epi mwen te konekte l ansanm avèk yon nimewo ki konekte ansanm avèk nimewo òganizasyon an, men ki pa konekte avèk EIN òganizasyon. Eseye tande m byen sa m ap di a, moun ki gen edikasyon, ki ka konprann byen ap konprann sa m ap di a. Cash App avèk Zelle, sa s on bagay ki fèt pou yon moun pèsonèl. On zanmi ka rele m, i ka di, yo, ban m voye 20 dola pou ou. On lòt zanmi ka di, m ap voye 20 dola pou ou sou Cash App. Men mwen pa t konn sa. Se aprann, se nan aprann mwen vin aprann. Mwen pa t konnen. Mwen te just konekte nimewo Cash App mwen avèk nimewo Zelle la sou bank òganizasyon. Nan ranmase kòb, ranmase kòb, aprè 1 an, 2 zan, Leta ban m pwoblèm poutèt sa. Paske si nou gade byen, nou ka al sou Google, Leta di w konsa ou pa ka ranmase kòb avèk Cash App, avèk Zelle. Chonje m di moun sa wi! Ayisyen se sentomanye, se lè yo vin kòmanse ranmase nou grenn pa grenn, n a di m te di nou sa. Leta pa dakò moun ranmase kòb avèk Cash App a Zelle. On moun ki ranmase kòb Cash App a Zelle, yo p ap di w anyen, peyi a e konsa l ye, li kite w ranmase. Men lè l ap vin pran w Letènèl, chonje m te di w sa. Men menm se poutèt sa m di tout moun make glwa a Dye, yo ban m on chans. Tout moun make glwa a Dye, mwen sòti nan bouch dyab la. Tout moun make glwa a Dye, yo ban m on chans. E poutèt sa kè m fè m mal tankou lè m ap gade kijan m te konn ap ede moun, m vin pa kapab ede moun ankò, se pa anyen mal ke m fè. Se paske jan ke òganizasyon m nan te travay, mwen te oblije ap voye kòb ann Ayiti chak jou, lendi, m sote madi, mèkredi, jedi, vandredi, m pa janm pa gon jou m ap rantre anndan yon bank ap voye yon kòb. Alò, m ap ranmase, m ap voye kòb la paske travay sa se pi youn nan pi gwo òganizasyon ki egziste sou planèt la depi lè m ap viv. Sa vle di li gon gwo demand. Se menm jan avèk yon machann fresko k ap vann fresko, fresko a pa bon, ou pa janm wè myèl, ou pa p wè timoun vin achte. Men si fresko a bon, l ap vin oblije bezwen plis glas, l ap vin oblije bezwen plis bagay pase pou l ka pwodui plis fresko. Mwen te oblije ap voye kòb ann Ayiti pi vit ke posib ke m te kapab voye kòb. M ap ouvè je nou le pèp pou nou pa lapide m, pou nou pa al di ke Tiwa gen move kè, ke Tiwa kite NBS oubyen Tiwa kite yon òganizasyon, nenpòt bagay, paske Tiwa pa pitit Bondye. Non, Letènèl. Si se pa vre, Letènèl, m pral monte avyon nan dezèdtan, pete fyèl mwen, Letènèl. Paske se yon monden m ye, m ka fè sèman. Letènèl, pou jan m konnen m ede pèp. Madanm mwen ap akouche. Madanm m ap di m, cheri, pitit la ka fèt wi. M di, cheri, poko, poko, poko. Fò m tann live fin fèt pou m ka ranmase kòb pou m voye pou Ayiti. Moun sa yo depann de men menm. Ay di, Letènèl, si ke men menm, mwen, men menm Tiwa, mwen, pa pitit ou bon Bondye. Enben, fon jan, chèche de twa moun ki pitit ou Letènèl, fè yo voye yo sou wout mwen pou yo priye avè m pou m ka vin pitit ou Letènèl. Si ke mwen menm Letènèl, mwen pa ta renmen travay yon moun ap fè pou Bondye, Letènèl, touye m. Paske, kiyès, kisa m te ye? Tè a tèlman gwo, nou tèlman piti, si w touye m men menm ki tou piti an, li pa p retire anyen sou mond lan non Letènèl. Efase m Letènèl, si ke m pa ta vle yon moun fè pa travay Bondye. M pral esplike nou byen poukisa men menm mwen pa ranmase cash app a Zelle. Mwen fè tout tan m, tout tan m ap ranmase kòb ap voye an Ayiti. M ap voye kòb an Ayiti, mwen voye kòb la twòp vit. Leta, e rete m rete konsa yon lè, rete m rete konsa yon lè, zèl mwen bloke. Ki se zèl òganizasyon. Lè m wè zèl òganizasyon bloke, m te vin wè pitit mwen. Pa bliye lè sa, fanm m ap fè pitit, fanm mwen gen tranche, mwen nan yon peyi tranche, men m ap still kontwole kisa k ap fèt. Pa bliye, mwen te mèt te California, mwen te mèt te nenpòt kote nan mond lan. Depi yon kòb antre, m pa kite l fè yon jou nan akawont lan, m voye l ale an demen si Dye ve. Dèfwa, m konn gen kòb pa m ki bloke sou kanè bank lan, paske m gen kòb sere, m oblije ap etire kòb sere m yo pou m voye an Ayiti. Paske si m pran vakans, fò kòb yo toujou ap voye. Jounen jodi an la, m pa gon kòb moun ki nan men m. M voye tout kòb Ayiti. Pou m montre nou tèlman m travay alè. Nan fè bagay sa ki ap ede malere, sa k vin rive m, yo bloke zèl mwen pandan mwen bò isi an. Pandan yo bloke zèl mwen pandan mwen bò isi an. Zèl mwen bloke, mwen rele zèl, yo pa ka di m poukisa yo bloke zèl mwen. M rele bank lan, bank lan di l pa ka di m poukisa paske li pa an afè avèk zèl. M rele zèl toujou pou jis kounye a zèl pa ka di m poukisa yo bloke l. M di o! Zèl mwen bloke, ban m gade sa k ap pase. Lè m eseye rele zèl kounye a, m oblije ap rele santral zèl la pou m mande poukisa yo bloke m. Zèl di m ke yo pa ka ban m rezon yo bloke m nan, men yo di m konsa youn nan rezon, non, non, zèl di m rezon yo bloke m nan paske m ap fè biznis avèk zèl. M di m gen plis ke 2 zan m ap fè sa, m di m fil taks avè l. Yo di m non, apati de 2022 ou pa ka fè biznis avèk Zelle ankò. Yo di m yo gentan repòte m bay IRS, tankou s on moun k ap fè fwòd. M di, oh! Pandansetan pitit mwen pral fèt Letènèl. Men ni wi. Men ni wi. Men ni wi Letènèl. Men ti pitit mwen pral fèt wi. M di, oh! Yo di m fwòd. Men se pa vre. Paske yo di m si m gen malè m retounen m al fè Zelle ankò l ap tounen fwòd. E poutèt sa m di moun k ap pran mache Cash App a Zelle yo. Paske m te di nou sa. Pase m nan betiz. Kounya la, m di kèt. M al nan bank mwen kounya. M al nan bank lan, m goumen, m di men m pa ka, m di poukisa Zelle di m pa kapab fè l. Bank lan di m konsa ke kanè bank sa a, òganizasyon sa a, pa ka konekte avèk okenn Zelle ankò. Zelle bloke tout tout mouvman pou m ka voye Zelle. Pèp ayisyen, si m te, si men menm pèp ayisyen, tande m byen, si men menm mwen pa ta vle ede nou, m pa ta kreye yon lòt Zelle. Malgre leta di m yo ka mete m nan prizon, si m pa t vle ede nou, m pa ta kreye yon lòt Zelle. Menm kote a, Zelle bloke m te bò isit. Se gade m gade tout moun ap di m Tiwa fon jan, fon jan, fon jan, nou pa ka kite bagay yo ret bloke. M di oke, ann fè sa n gen pou n fè. M kreye yon lòt Zelle, mwen voye l sou biznis mwen, premye biznis mwen nan Amerika kote m t ap lave machin. Ok M kreye yon lòt Zelle, m voye l sou menm biznis, sou premye biznis kote m t ap lave nan Amerika. Pitit mwen an fèt, m fè 5 jou oubyen 6 jou aprè pitit mwen fin fèt, m tounen Florida. Ok M fè 5 jou oubyen 6 jou aprè pitit mwen fin fèt, m tounen Florida. M annik tounen Florida yon jou maten m leve pou m ale, pa bliye, tout Zelle k antre sou kanè bank biznis mwen an. M gentan voye l Ayiti wi. Pa bliye se yon dyab mwen ye tiwa depi l antre m voye l wi. M toujou ap fè menm tenten blan di m pa fè a wi. M toujou ap voye l wi. M pa ap di nou anyen moun k ap ranmase cash app a Zelle yo sonje se Sentoma nou ye bann Ayisyen. Se lè nou wè nou kwè. Ayisyen se Sentoma n ye se lè nou wè nou kwè. Moun k ap ranmase cash app a Zelle sonje m te di nou sa. Se lè nou wè, n ap kwè. Kounye a la, lè m gade, m al m al Florida, m rive Florida wè pitit mwen fin fèt, m pral nan bank mwen an kounye a paske m gen nenpòt 10,000 dola oubyen 11,000 dola k ret kanpe sou yon kanè bank, kòb yo te fin antre m gentan voye l Ayiti. Kounye a m di oke, ban m al kounye a al sou bank sa kounye a la, m al etire kòb sa. Lè m al sou bank lan kounye a m parèt, m antre, m wè m pa ka rantre sou kanè bank lan. M di, oh, m al nan bank lan kounye a, m rantre nan bank lan, lè m rantre nan bank lan, m pa konnen yon nèg ki janm nan yon dwòl nan Etazini. M al nan kanè bank lan, lè m rantre sou kanè bank lan, m parèt sou moun yo, m di m pa ka rantre sou kanè bank mwen, yo gade m, yo di m yo fèmen kanè bank sa. M di, oh! Kanè bank mwen an fèmen? M di sa se premye, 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 premye biznis mwen k fèmen an wi. M di, waw! Kanè bank mwen fèmen. M di, sa m pral fè Letènèl? M di, oke, konn sa k pase? Kanè bank mwen fèmen, de rien n'était. Men nan menm moman an, nou te gen ti moman difisil nou t ap pase. Tout moun t ap pase moman difisil. Men men m kenbe moman difisil mwen yo pou kont mwen. M pa pale yo. Lè m rive kounye a, m wè kanè bank mwen fèmen. M wè pa gen moun k ap voye je sou mwen, kanè bank mwen fèmen. Pa gen moun ki di m anyen. M poste l. M poste, m di kanè bank mwen an fèmen. Paske m wè Gen tout moun toujou ap ekri m, ekri m, mande m kòb, mande m kòb, yo pa konnen ki pwoblèm m ap pase. Malgre m di m gen pwoblèm, moun ap toujou rele m, gen moun menm k ap mande m kòmsi m dwe yo pou m voye kòb ba yo. M ap pale de moun sou Facebook ki toujou ap ekri m, rele m, mande m, Tiwa papa lavi. M di moun non m gen pwoblèm. M oblije fè post la, m di gade nan moman sa la, m gen 11,000 dola ki bloke sou yon kanè bank. Èske m fè yon move post? M di moun yo pou yo sansibilize pou mwen. Paske, pa bliye, nan moman sa la m pa konnen si leta ameriken ap kontwole m. M gen 11,000 dola bloke sou yon kanè bank, ki se kòb pa m, lajan pòch pa m. Lè m wè 11,000 dola m bloke sou kanè bank lan, m di konn sa m ap fè Tiwa, Tiwa, pa okipe anyen. M toujou ap fè kisa? Ranmase cash app a Zelle. Ou konn sa m al fè? M al fè yon lòt Zelle, m voye Zelle la sou yon bank pèsonèl mwen kounya. Sa vle di, kanè bank, se pa kanè bank biznis ankò non kounya. Kounya m ap fè dezòd nèt. M voye l sou yon bank pèsonèl mwen pou m wè si m ka ede pèp la toujou. Paske tout moun nan gwo pwoblèm. Ban m wè si m ka ede toujou. Ok? Se gade m gade m gade m gade m wè. Jounen jodi an la, M fè yon lòt kanè bank. M voye Zelle la sou yon lòt kanè bank mwen. M poko resevwa 20 dola sou li. M annik konekte l. M vin bò isit, m leve, tout bank mwen nèt bloke. Lè m gade m wè tout kanè bank mwen nèt bloke. Timoun, kanè bank mwen bloke, m poste l sou entènèt la. M di kanè bank mwen, tout kanè bank mwen bloke. Timoun, m pa gon moun ki janm rele m. M pa gon moun ki janm di m anyen, ki janm di m kijan w santi w èske kanè bank mwen bloke. Se manman m, se madanm mwen, se papa m ki mouri an, ki vin wè m nan rèv, ki vin di m fè atansyon. Se gran frè m, se sè m. Ke m mande Bondye m mouri, m pèdi lavi m, pa gon moun ki rele m. Apèn gen 2 moun ki rele m ki mande m kijan m ye. Kanè bank mwen bloke. Pa gon moun ki mande m anyen. Se gade m gade, mwen wè m pou kont mwen. Se gade m gade, m wè mwen son monden. Pa gon moun ki rele m ki poze m kesyon si kanè bank mwen bloke. So alò men m ap di tout moun, pèp ayisyen k ap swiv mwen. Men menm ki la, nou mèt lapide m jounen jodi a. M p ap kite yo voye m tounen Ayiti pou pitit mwen yo menmen m. M pa gen pwoblèm kòb Ozetazini. Nou tout konn sa. Piga nou fè kòmsi nou pa konn sa. Men, jounen jodi a, si m t al tonbe nan prizon, se lajan m ki t ape tire m nan prizon. Jounen jodi a, si m t al tonbe nan prizon, se lajan m ki t al tonbe nan prizon. Ki jan m fè jwenn kòb mwen? Si m pa t konn regle papye m byen, m pa t konn fè taks mwen byen avèk òganizasyon m. Ki jan m fè jwenn kòb mwen? Si m pa t gen tout papye m legal pou m te voye montre m pwouve jounen jodi an. Pa t gen kòb ogenn moun ki t ap mete m deyò, se kòb fanmi m ki t ap mete m deyò avèk kòb pòch mwen ki t ap mete m deyò. Alò jounen jodi a m vin mande pèp ayisyen eskiz. Se pa fòt mwen. E se pa fòt okenn moun. Travay ke m t ap fè a te twòp pou mwen. M te gen yon travay kote ke m te gen anpil moun, anpil moun k ap depann de mwen pou m te voye yon èd ba yo. M pa t ka pa pase yon jou m pa t voye èd ba yo. Travay m t ap fè a, m t oblije ap fè anpil sakrifis. Lè m gade m wè m pral pèdi lavi m, kiyès moun ki t ap dakò pèdi freedom pa yo? M gon pitit, m gen pitit fenk fèt. M pa vle nou panse se vle m pa vle wè moun. Okontrè m ta vle tout moun ki nan Jezi vin priye ansanm avè m. Si nou renmen m vrèman, si nou renmen tout sakrifis ke m t ap fè, e se moman sa pou nou ta priye ansanm avè m, pou nou ta priye pou mwen. Mwen manke al nan prizon. M pa ka konn kijan m fè sòti nan sa m sot sòti an la. Kijan m fè rete tout bank mwen te bloke. M voye papye ale. M al nan bank lan m pale avè moun yo. Yo ban m nimewo pou m reponn kesyon. M nan bank lan malgre m di se men menm yo fè m ap poze kesyon si m te konn kondi tèl machin tèl ane. Pou yo wè si se men menm. Leta Etazini pa vle moun fè biznis avèk Zelle avèk Cash App, pa gon moun k ap fè l ke yo p ap make l la kounya. Pa gon gwo biznis nan mond lan ou antre kounya w vle peye. Ou ka antre anndan Walmart pou peye avèk Cash App. Ou ka antre anndan Walmart pou peye avèk Zelle. Pa gon biznis, menm ti biznis kokorat piti piti yo. Kounya la ou pa ka fouti peye avèk Zelle avèk Cash App. Leta pase lwa ou pa ka fè biznis avèk bagay sa yo. Se men menm ki t ap fè sakrifis pou nou, pèp la. Malgre m konnen m te ka tonbe nan gwo pwoblèm, m te fè sakrifis lan pou nou. M vin rive yon kote, kè m ap sote. Yo di m pa ka ranmase kòb sou òganizasyon avèk Zelle paske l pa ka fèt. Mwen kreye yon lòt Zelle, mwen lage l sou yon lòt biznis. O Letènèl! Yo kanpe biznis avèk 11 mil dola ladan l. Mwen kreye yon lòt akawont pou m lage l pou m ka ede toujou. Kiyès ki t ap fè sakrifis pou pèp la la? E se pa anyen ke okenn moun genyen. Mwen just, m vle ke tout pèp la sansibilize yo tou pou mwen. Kòman? Sansibilize nou pou mwen non. Nou genlè bliye Tiwa, pitit li pran kowona pou l al voye kòb pou pèp la an Ayiti. Sansibilize nou tou pou mwen. Mwen pa yon moun ki pa renmen moun Bondye. Si yon moun pa gen Bondye nan li menm, li pa ka bò kote m. Depi lè m fèt, m poko konn sa k rele ka yon ougan. M poko janm wè sa. M leve nan Advantis, legliz Ebwon, Dèlma 38 B. Ou wè jan m sonje l byen? M pase nan Aramako, Eklerè. M se pitit Bondye. Pou yon moun gen lavi etènèl, fò li pase pa Jezi Kris. Jezi Kris se pi gwo egzanp. Aprè Jezi, pa gen wa ankò. Se poutèt sa m se ti wa. Dènye wa nou an se te wa Salomon. Aprè Jezi. Nou konn pawòl la. Jezi Kris se lavi etènèl. Si m pa t kwè nan Jezi, m pa t ap moun mwen ye jodi an. M ka ba nou testimony. M vin la, nan Amerika, nan Florida. Pwòp fanmi m mete m deyò. San m pa gen okenn kote pou m ale. Men men mwen wè avèk Jezi an pèsòn, men menm. Jezi vin pran m, etire m nan lari, fè m vin moun mwen ye an. Jounen jodi a, m vin moun mwen ye an. Se pitit Jezi m ye. Jezi vin delivre m ki fè jodi a m pa tonbe nan pwoblèm. E m ap di tout moun ki ap fè òganizasyon, silvouplè, lè w ap fè òganizasyon, tande mesaj sa a, ou ka sèlman ranmase kòb avèk PayPal. Ou ka sèlman ranmase kòb avèk PayPal. Sonje m di nou sa, m se yon viktim. E piga moun panse ke mwen pa vle ede pèp la ankò. M ap toujou ede pèp la, m just pa pral ede pèp la nan ranmase kòb pou m ede pèp la. Paske nan ranmase kòb m ka pèdi pitit mwen. M te ka al nan prizon federal. M pa yon moun ki pa renmen pawòl Bondye. Mwen pa yon moun ki kont yon moun. Mwen just pa ka ranmase kòb paske mwen ka tonbe nan pwoblèm. Mwen fè l, li ilegal si w ap fè l jan m t ap fè l la. Si m pa ka kanpe mwen denonse l, li p ap bon pou mwen. On moun pa ka gen yon òganizasyon pou ap voye kòb chak jou antre sòti an Ayiti paske ou vle ede Ayisyen. Ou pa kapab fè l konsa paske se tèt ou w ap vin detwi. Mwen rive nan kote m ta pral detwi tèt mwen. Se pa vle m pa vle ede. Se pa ede nou pa ede kan nou al Ayiti. Si se pou sa, se nou menm ki fè pis travay nan mond lan. Si e pou sa, m pa t ap ka pase taks. Fò m te montre tout travay pou n fè, fò m te montre tout sa n te fè pou m pase taks. M pase 2 zan taks. Men sou twazyèm ane a, Leta di piga moun ranmase kachapazèl. M al eseye fè l, yo bloke m, paske m se yon gwo òganizasyon. Men wè tout lòt k ap vini yo, yo p ap kite nou ranmase kachap avèk zèl. Sonje m te di nou sa, e se pa okenn moun k ap tonbe nan pwoblèm, se moun ki mete òganizasyon sou non l lan k ap tonbe nan pwoblèm. Se pa anyen mal m t ap fè. E m ap di tout moun eskize m, m pa vle okenn moun panse ke men menm mwen bay pèp ayisyen an do. Mwen ka deside ede pèp ayisyen yon lòt jan men menm. Jan m kapab. Men, m p ap kapab ranmase kachap avèk zèl paske m manke al nan prizon. E si m kontinye, m pral nan prizon. Si m kontinye, m ap pran gwo, gwo prizon. Cash-App avèk Zelle pa fèt pou biznis. PayPal sèlman fèt pou biznis. Sonje m te di nou sa, ann swiv. Mèsi Bondye, m pa tonbe nan gwo pwoblèm. Men sa ka pral fè m mal, se si m pral chita m pral gade pou m wè moun ki pral lapide m poutèt mwen pa ranmase cash-app a Zelle ankò, ki pa konprann sistèm peyi an, ki pa konnen Amerika ka voye w tounen nan nenpòt ki moman. Mwen gon rezidans, m poko menm sitizen ameriken. M gon paspò ayisyen, m poko sitizen ameriken. Mwen gen rezidans, mwen gen green card. Yo ka depòte m a nenpòt ki moman, m pa nan vi pitit mwen yo. Si nou pa vle konprann mwen, zafè gade nou. Pa gon moun ki fè anyen ki mal. Pa gon moun ki fè m anyen ki mal. Tout moun se frè m. Okontrè. Pou lavi. Frè m pou lavi. Frè m pou lavi. Tout moun nèt, sè m pou lavi. Men m pap kite pitit mwen leve san papa pou m nan prizon pou y ap fouye dèyè m. M pap kite blan depòte m, voye m an Ayiti. Si nou vle lapide m, nou mèt lapide m. M pa ka ranmase kòb nan Cash App a Zelle. Li pap itil mwen anyen nan moman an ke itil mwen pou yo depòte m, voye m an Ayiti. M fon travay pwòp devan nou tout. Jounen jodi a, m ka kanpe m di m pap ranmase Cash App a Zelle ankò, pandan m pa gon goud nan men m. M fon travay pwòp pou tout moun, devan tout moun. Tout moun wè l pwòp. M kreye yon sistèm pou tout moun ka manje kounya sou entènèt la. Tout moun se ti pitit mwen yo ye. Depi se moun k ap mete Cash App a Zelle, se ti pitit mwen. Poutèt sa yo vin pran gran papa avan. E mwen k papa a. Men m pa ka vin ranmase kòb pou m pèdi pitit mwen yo poutèt kisa? Pou yo ban m dlo a de men? Pou yo di ti wa tèl bagay pandan timoun mwen yo la? Mwen gen ase kòb pou m mete sou pye yon pwojè pou m ede malere. Kote ke m ka di l ap pran yon mwa pou l fèt. Li pa oblije fèt jodi a pou demen pou l oblije pran dlo a. Apre sa pou demen pou n jwenn lòt pwoblèm ankò pou demen n oblije pran dlo a. Se nan bagay sa k fè m rive nan gwo pwoblèm m vin rive yo. Moun Ayiti yo pa konn sa. Men nou menm menm n ap travay di, n ap riske. M ap riske yon bò isit, lòt ap riske an Ayiti. Se pa vle m pa vle ede. Se pa di m di sa. Men depi yon moun ap ranmase Cash App avèk Zelle nan peyi Etazini, se biznis w ap fè, kit li te legliz, w ap fè l for non-profit, w ap tonbe nan pwoblèm kanmenm. Gwo pwoblèm. Pa bliye non. Pa bliye non. Se moun ki gen tout bagay sou non l lan k ap tonbe nan pwoblèm. Moun ki pa gen anyen sou non l lan, pa gen okenn pwoblèm l ap tonbe ladan l. Men wè moun ki gen tout papye sou non l lan, se li menm k ap tonbe nan pwoblèm. E tande sa m di an. Jounen jodi an, mwen ka denonse lavi m, mwen ka di kiyès mwen ye. E mwen ka di, mwen t ap ede pèp ayisyen an, men nou te ka di, apati de 2022 a k sot rive an, depi lè blan te fin di pa ranmase Cash App a Zelle la, mwen t ap fè l ilegal. Kòm mwen se yon gwo òganizasyon, yo frape m avan. Mwen t ap fè l ilegal. Mwen t ap fè yon bagay ki te ilegal pandan 2 mwa k pase yo. Paske blan te di pa ranmase Cash App avèk Zelle, yo bloke l. Mwen still kontinye fè l. Yo kraze yon biznis mwen. Kounye a la, m chanje l, m voye l sou yon pèsonèl biznis, yon account mwen prive m. Yo bloke tout account mwen yon sèl kou. Kisa nou vle m fè pèp la? Ranmase lajan toujou pou nou? Wi ou non? Ban m gade konbe moun ki, ban m tande, vini m li yon ti kòmantè. Wi ou non? Wi ou non? Ranmase kòb toujou? Mwen gon rezidans, m poko janm sitizen nan peyi an. Ok, m son nèg ki poko janm sitizen nan peyi an. Se rezidans mwen genyen. Kisa nou vle? Ranmase kòb toujou pou m al tonbe nan pwoblèm? Enben, se poutèt sa, nou menm nou ka wè, se pa nan move entansyon. E m konnen pèp ayisyen, pèp Facebook renmen zen. Nou pral fè l, nou pral fè l parèt nan move entansyon. Nou pral fè sa fè kont, nou pral fè sa fè zen sou entènèt la. Men tande, m gen 4 pitit, m gen 3 pitit. Premye pitit fi m nan, m pa t menm nan vil. Ok. Dezyèm pitit fi m nan, avèk twazyèm nan, yo ap viv avè m, nou wè yo. 3, katriyèm pitit mwen, men ti gason fenk fèt. Nou vle pou m ranmase kòb toujou, ban m li kòmantè, m pa gen pwoblèm, m ap ranmase kòb toujou. Epi kounye a la, m sou kont nou si yo depòte m. E m pa vle pèp la panse poutèt Bondye, oo, Papa Bondye. Pitit ou an. Dayè m pa priye menm jan a tout moun. Lè m priye, m priye Bondye Abraram nan, Bondye Jakòb, m priye Bondye, Bondye ki mete tout grenn sèl nan lanmè a. Pou m pa confuse de lòt Bondye. Men yon sèl bagay m konnen nan men menm, se Bondye ki chwazi m. Lè l vle pran m, l ap pran m. Priye pou mwen. Priye pou mwen nou tout, pou Bondye pran m. Pa bliye non, m pa gon moun ki rele m, m poste m di m gen 11 mil dola k bloke, account mwen freeze, m di account mwen freeze, pa gon moun ki rele m lè m di account mwen freeze lan. Lè m poste 11 mil dola bloke a, m fè diskisyon poutèt mwen poste l, m pa t sipoze poste l. Kounye a diskisyon an vin vire, m pa pitit Bondye, m pa renmen moun ki kwè nan Bondye Letènèl. Nou mèt lapide m tande. Tout moun mèt lapide m si men menm ti wa m pa kwè nan Bondye. E nou pa bezwen pè. Nan boul figi nou la, Bondye gen pou l fè m manje manje kaka paske paske mwen pa t kwè nan li. Nan boul figi nou la, Jezi pral fè m mache tankou yon koulèv paske m pa kwè nan li. Men si m kwè nan Jezi, li pral leve m nan boul figi nou an. Paske men menm mwen konn ap leve le maten, m ap ranmase kòb nan nwit. Kan m leve de maten, fò m di men konbyen kòb ki te ranmase tou pandan sware a, pandan m ap dòmi an. Epi m voye tout ale lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi. Pa gen ase kòb ou te ka peye m pou m te fè sa. E si jodi a, nou menm pèp ayisyen an, nou pa gen ase kòb pou n ta peye m pou m te fè sa? E si jodi a, mwen manke al nan prizon, m pa al nan prizon se gras a Bondye paske Jezi renmen m. E kounya m t ap chita. M t ap chita nan men imigrasyon pou y al depòte m nan gang m wè k ann Ayiti yo la. Pou moun al di men ti wa papa lavi konn ap ouvè kò l sou entènèt la. Pou m al manje kaka ann Ayiti. Pou se manman m m ap rele voye yon ti 20 dola pou mwen. Apati de live sa a. Nenpòt moun mèt monte pale, m pap pale ankò. M ap just sèlman mete m prè pou krache lyrics. Pase paj mwen an monotize. Avèk paj mwen an, nou ka voye etwal si n vle sipòte m men menm. Men menm mwen konnen travay ke m t ap fè a se te yon travay ki te pi pur. M konnen se te yon travay, si m voye 10 dola an Ayiti, mwen wè kote 10 dola pase. Li te ban m plis anbisyon pou m te voye kòb la pi vit. M poko janm wè yon travay ki te fèt konsa devan je m e m kontan m te fè pati de travay la pou m te voye kòb an Ayiti. E si yon moun vle m ap montre w kijan pou m, kijan m te konn ap voye kòb la si w vle kontinye fè l ilegal. M ap montre w kijan pou voye kòb yo. M ap ba w tout koneksyon m te gen an, rele m. M ap ba w tout koneksyon, tout jan m te konn voye kòb an Ayiti, m pa gen pwoblèm, rele m. M ap chanje tout, m pa bezwen IAN number, m ap bay tout, m pa gen pwoblèm avèk sa. M just bezwen nan vi ti gason m nan. M just bezwen nan vi pitit mwen. M just bezwen nan vi madanm mwen. M just bezwen ka fè ti live mwen, m ap trip sou entènèt la. M just bezwen ka depanse kòb mwen menm. M just bezwen viv. M just bezwen viv. M pa vle fè anyen pou mwen menm kounye a, demen si Dye vle m al tonbe nan pwoblèm m pa nan pi timoun mwen yo. E se te youn nan bagay fò m te fè yon live paske m pa t ka ret silans. Si e pa sa, petèt tout moun pral vin konprann ke se Tiwa pa vle ranmase kòb ankò. M pe pa mwen. M just pa kapab, pèp la. Si m gen malè, m al ranmase kòb, Leta ameriken ap ban m pwoblèm. Gen jan nou ka fè l. PayPal, se yon sèl jan w ka fè l. Avèk PayPal, ou ka ranmase kòb. Apre sa, nenpòt lòt jan w ranmase l, yo pa di w anyen. Y ap rive sou ou. Peyi blan, pa peyi w li ye. M la, tout moun. Respè tout moun. Mèsi Bondye, mwen pa tonbe nan pwoblèm. E m ap bay dènye mesaj la avan m ale. Pèp ayisyen, mwen renmen nou anpil. Sa ban m pwoblèm lè m ap gade m wè men menm jodi a m pa ka ranmase kòb pou nou pou m voye ba nou an Ayiti. Sa ban m pwoblèm anpil, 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 anpil. Sa ban m pwoblèm anpil pou m wè jodi a m pa ka ranmase kòb pou m voye an Ayiti. Men si m ranmase m ap tonbe nan pi gwo pwoblèm men menm. So m oblije kite l ban m pwoblèm. Non, pa gen anyen ki an rapò avèk relijyon. Pa gen anyen ki an rapò avèk Bondye. Mwen se pitit Bondye. Okontrè, priye pou mwen tout moun ki nan levanjil. Tout moun k ap preche pawòl Bondye. Nan moman sa priye pou mwen. Paske si m te lakay mwen Florida m t ap montre nou. Ban m wè si m ka montre nou ki lèt leta voye ban mwen Etazini. Pou n di m si m mèt ranmase kòb toujou. Paske m pa vle pèp la konprann ke m mechan, ke se pou Jezi m pa vle ranmase kòb, se pou Bondye. E pa vre. E pitit Bondye m ye, nan legliz mwen leve. Manman m pa t leve m nan bagay dyab. Manman m pa t leve m nan bagay monden pou m pa ta dakò on moun pitit Bondye. Ok? M ka pa dakò on bagay, men ou pa ka di m pa dakò on moun pitit Bondye. M pral montre nou ki foto, m pral fè nou wè ki foto leta Etazini voye ban mwen. Sa a e pa nan jwèt. Leta Etazini voye di m menm li menm, yo ban m yon dènye warning, yo fin ouvè akawont mwen, yo ban m yon dènye warning pou yo fèmen akawont mwen nèt ankò, pou m pa ka ouvè akawont nan peyi an. Nou menm ki konn li anglè, nou ka li. Nou konn li, nou ka li. M pral li l pou nou byen, pou n ka konprann. Li di konsa, yo di m konsa, men kijan, m pral li l pou nou, li di, men kijan, how this could affect your future. Tande bagay yon nèg ki gen kay l ap achte, ki gen bagay l ap fè. Tande! We may report our decision to the check system. Yo gentan di m, malgre yo debloke akawont mwen, gade, ban m fè nou li. Malgre yo debloke akawont mwen, yo di m konsa ke yo kapab, get, talè. Malgre yo debloke akawont mwen, yo still voye yon email ban mwen, yon lèt ban mwen ki di m konsa ke, epi nou menm, m pa vle nou panse se mechan m mechan, m pa vle ranmase kòb poutèt anyen. M pa renmen lè moun ap fè m parèt kòmsi m pa vle ranmase kòb. Pou sa m pa ta ranmase kòb pou pèp la? M ap tonbe nan pwoblèm pou m al tonbe nan pwoblèm. Gade, yo voye di m konsa, We may report our decision to the check system. So yo voye repòte desizyon m nan avèk check system nan. Early warning, yo ban m yon early warning. Service avèk Early Warning Services LLC. Yo gentan repòte m avèk tout biznis santral nan Amerika, wè. Tout sa ki LLC. This may affect your ability to open another account at other financial institution for 5 years. Meni. Yo di m konsa ke bagay sa pral fè m pa ka ouvè akawont nan peyi Etazini pou 5 an. Timoun, nou pa t ap kanpe ranmase Zelle avèk Cash App? Yo di m konsa, bagay sa pral fè m pa ka ouvè akawont nan Etazini pou 6 an, pou 5 an. M pa vle nou konprann. M pa vle nou panse ke se mwen k pa vle ede ankò. M pa vle nou panse poutèt Jezi m pa vle ede ankò. Bon e Jezi k voye m ede m pa ta vle ede poutèt Jezi. M pa gen kè di sa. Tankou lè m ap gade moun k ap soufri Ayiti m kriye menn. Mwen gen pitit, m pa vle pitit mwen yo sanmen menm nan lavi m. M pa vle pitit mwen yo, m pa kè sa moun al di aprè. M pa fè anyen ki mal. M just konnen ke men menm, mwen pase anpil mizè, anpil, m fè anpil sakrifis. Gen de bagay m pa ka di nan live la, gen de sakrifis m fè pou m voye kòb yo an Ayiti, li enposib. Aktyèlman la, si yon fanmi m grangou, m pa ka voye 10 dola pou li sou non m. Non m pa egziste ankò, tèlman non m, tèlman te konn ap voye kòb, yo bloke m nan Western Union, tout kote nèt bloke m. M kreye jan m toujou ap voye kòb pou nou an Ayiti. Men si jounen jodi a m pa kapab voye ankò, se pa poutèt sa m pa pitit Bondye. Èske nou dakò pou m ret ap voye kòb, ap ranmase kòb, pandan blan di piga w ranmase kòb sou Cash App avèk Zelle? Menm nan PayPal m vin pè ranmase kòb kounya. Paske m tèlman ap panse, m gade m wè si yo ta lage m Pòtoprens, pou m wè se DG m ap rele pou vin tcheke m. Pou m wè m nan Pòtoprens lan se DG m ap di yo DG vin kote m non, sa k ap fèt la? Zada vin kote m anwo a la non. Pou m pa ka wè pitit mwen. Pou m wè se nan lakou a sista m chita. Oubyen se youn nan chanm nan kay kot manman m genyen nan Dèma 27 la m al pran m chita. M ap jwe domino sou bout mi. E mèsi tout moun tande. Mwen di pèp ayisyen an, Tiwa ap toujou rete Tiwa, nenpòt sa n tande Tiwa rete Tiwa. E pa bliye, m gen ti kache lyrics mwen an, kote ke nou ka sipòte, nou ka voye etwal. Si nou vle mete valè sou mwen pou tout travay ke m te fè pou pèp ayisyen an, na va ede m voye etwal. Men m gen yon gwo atis k ap vin jwe nan paj kache lyrics mwen an, m peye pou vin jwe nan paj kache lyrics lan. M ta renmen nou vin sipòte jou l ap vin jwe a pou nou voye etwal. Ok. M ta renmen nou vini pou nou te ka voye etwal pou nou ede m. Pase sa s on jan ke ou ka sipòte m men menm. Apre sa ou pa fè l m ap still fè atis la vin ba nou love la. Konprann? On sèl bagay m ap di tout moun, mwen e pa fòt mwen. Si tout si w wè mwen pa ka resevwa lajan ankò sou non m se pa move entansyon ki nan tèt mwen, se pa kont mwen gen avèk okenn moun, mwen frè pou lavi, pou lavi. Ok nenpòt moun nan m frè pou lavi nenpòt fi an m frè pou la m sè pou la frè a sè pou lavi nenpòt moun nan pou lavi men lòk lè ke se pitit mwen se vi m sa son lòt bagay m te la respè pou tout moun e m ap di tout moun mèsi ki konprann mèsi tout moun ki pa rele m yo tou te kon konn pan imagine w lè m imagine w lè m konn ap resevwa cash app avèk zèl. M konn pa konn kote pou m mete telefòn nan tèlman moun ap ede rele m. Pou m nan gwosè pwoblèm sa m pa jwenn okenn moun rele m menn. Mèsi menn. Mèsi tout moun. M pa vle moun panse ke gen anyen ki mal, pa gen anyen ki mal. One love. M te la. Tiwa, papa lavi. Nou mèt lapide m kounya, men m konnen nou mèt lapide m, men m pap al nan prizon, m ap avèk pitit mwen, m ap kouche anba vant pitit mwen, y ap dòmi anba vant mwen, madanm mwen, tout moun ap dòmi anba vant mwen, m pap tonbe nan pwoblèm ankò. Respè tout moun, e se t on vrèman on bon jou, on bon journey, ke yo di bagay sa, joune, tankou On bon avanti m sot fè sou entènèt la ok on bon avanti ok respè tout moun papa lavi.